Yon dimanch aprèmidi, nan Raymond Lèben, yon gwoup twoubadou ap kreye animasyon sou plaj la nan yon anbyans rilaks. Komèsan ap fè biznis, moun ap pran plezi sou plaj la. Se yon plezi pou yo vin pale m de Raymond Lèben e ke mwen menm mwen santi mwen trè fyè lè y ap pale m de Raymond Lèben, paske Raymond Lèben se lakay. C'est bien, c'est très bien ici parce qu'on trouve la nourriture, il y a de l'ambiance, il y a de la musique et on peut rencontrer des amis, etc. Et ainsi que la famille. Sidès se yon zòn trè touristik. Li gen anpil potansyèl pou abitan k ap viv ladan l. Majistra kay Jakmèl la konsyan de sa. Li gen pwòp vizyon l sou kòman pou l amenaje plaj la, li vle konstwi enstalasyon nesesè ki gen estanda entènasyonal sou plaj la. Nou kòmanse pa plant yo, gen de pye kokoye, se a 3 mèt anndan ti pwogram ke nou te genyen la, ke nou te kòmanse plante yo. W ap wè gen kote se de banbou, banbou ke nou plante, se de banbou espesifik, yo gen pikan ladan yo, e alavni gen dwa se yo ki pral sèvi de kloti vèt. Tout bagay yo la, gen yon taks kanmenm ke machann yo pral peye, e taks sa l ap rantab, non sèlman pou peye moun k ap fè asenisman sou plaj la, e dezyèmman ki pou ede rann komin nan nan lòt aktivite. An kolaborasyon ak ministè touris, majistra a deja ap chèche envestisè ki ka ede l finanse pwojè sa. Lè wikenn, espesyalman pandan vakans ete a, jiska 2000 moun vin sou plaj la. Blòk sanitè ta dwe enstale ansanm ak vestyè pou moun dezabiye yo, choukoun yo ta dwe gen frijidè e yo ta dwe konstwi pakin tou. Quand la rentrée là, et on a failli ne pas rentrer. Oui, parce que quand c'était tellement encombrant et la place n'est pas remplie. N'est pas remplie. So, m pa wè poukisa pou nou te gen pwoblèm pou nou rantre. Se tèlman vwati, garer les voitures comme ça, fallait mieux améliorer. Mais en fait de ça, et ça va, je pense que ça va venir. Ça va venir parce que c'est un bon commencement. Kèk moun pwofite deja de prezans vizitè yo. Pa egzanp, medam k ap fè manje yo ak komèsan k ap vann sou plaj la. Wiljean Jérémie ak mari l fè kòb nan kwit manje anba tonèl an pay sa. Tout sou plaj la yo rekonèt li paske li se yon espesyalis nan fè manje. Di pwason boukane, oma, lanbi, griyo, diri pafwa. Si espas la ta vin amenaje, li vin mye pou nou. M panse li t ap mye paske si etranje yo rantre, gen amenajman ki te ka bagay, men si pa gen etranje, lè moun lokal la vini, li pa gen kòb, li pa gen kòb pou l achte. Depi sitiyasyon sekirite a te amelyore ann Ayiti okou dènye mwa yo, anpil Ayisyen ki sot nan dyaspora retounen nan rasin yo nan peyi a. Tankou isit la, sou plaj Ti Mouyaj, yon lòt plaj piblik nan kay Jakmèl. Yon gwoup dyaspora ayisyen ki sòti New York vin pase vakans ete yo nan diferan zòn nan peyi a. We're actually from New York. Nou soti New York. Se premye fwa mwen vizite isit la. Nou vin pase vakans ak fanmi, ak vizite kote zansèt mwen yo soti. Nou pase yon bon moman. You know, that's about it. We're having a good time. My family always talks good about Haiti. I've always heard. Fanmi mwen toujou pale an byen de Ayiti. Mwen toujou tande bon nouvèl sou fason yo te grandi. Men, paran mwen te vle m okouran ki kote zansèt mwen yo soti. Yo te vle mwen menm mwen apresye sa m gen Ozetazini. Men poukisa mwen deside vini. So, that's pretty much why I decided to come. Kèk touris ki vin pase vakans panse retounen vin travay ak envesti nan peyi a pou ede l vanse. Les autres endroits, ils ont déjà leur tourisme, ils ont déjà quelque chose. Haïti, on sent qu'il y a quelque chose à faire, à donner à la population qui manque de faim, etc. Donc, non, sincèrement, je me vois ici travailler, récolter quelque chose et donner aux gens avec mon cœur, il n'y a pas de souci. Kèlkeswa kote yo sòti, nan dyaspora oswa ann Ayiti, touris ap detann yo sou plaj Kay Jakmèl la pandan ete a, ke plaj la gen amenajman ou pa.